Jodi a, gon pwoblèm ki rive. Li menm antre anndan legliz. La. Wouy, Jezi wo, ede m non souple. A ti chalè non, a ti solèy non mesye. A ti solèy non. Ayiti. Fò m kite peyi sa kanmenm. Jezi pa t avè m, kòman m ta ye? Wou Jezi! Lè zeprèv yo menase vi mwen, men lòt, alò Jezi, beni peyi a di se vre, men pou moun ki p ap sèvi Bondye, amèn, alelouya. Lè zeprèv yo menase vi mwen avèk amou. Alelouya, alelouya. Ebyen, atansyon. Bonswa, frè m. Anmwey, frè m. Gras a Dye, anfòm. Eskize si m rele w frè m. Wi. M pa konn si w gen Kris deja. Non, Kris la pou nou tout. Nou gen pou n genyen l. Menm si m poko genyen l, m gen pou m genyen l kanmenm. Non, e pa konsa. Paske lè m di w èske w gen Kris deja, èske w asèpte Kris? Hein? Èske w asèpte Kris? Non, m poko fè sa non, men m gen pou m fè sa kanmenm, paske Kris la se Bondye nou tout li ye. Non, mon frè. Ou konn konbyen tan ou genyen, men ou pa konn konbyen tan ou rete. Non, m toujou tande moun ap di sa. M toujou tande moun ap di sa. Men e pa yon fab li ye, non. Bètil? E pa yon fab li ye, non. Non, m pa ka lave avè l, li pa ka fab. Non, Jezi Kris ap vini kanmenm, wi. Men depi m timoun, bon, gran paran m mouri kite Jezi Kris gen pou l vini. Koute frè m, m ap di w sa. Wi. Wè lè yo di w Kris ap vini, li poko vini an. Si w mouri san Kris, li p ap bon pou ou non, frè m. Yo di si w mouri san Kris, li p ap bon pou ou. M konnen, men fò m fè, m ap fè l kanmenm. Antouka frè mwen, m pa konn kilè Kris ap retounen, m pa konn si e jodi, si e demen, chèche aranje w. Ok. Mwen menm jan w wè m di w la la, m pa t bon ditou. Ok. M pa t bon. Ay di Kris, Kris nan ou la. M pa t bon ditou. Kris avè w la kounya. Wi. Ou nan Kris? Wi, gras a Dye. Pa gen pwoblèm. Mwen m gen pou m ladan l tou, wi. Non, e pa gen pou ladan l. Jodi a la menm ta mwen renmèt Bondye lavi w. Jodi a? Wi. Kè m pa dispoze. Kè m pa. Frè m, frè m, Bondye gran. Ou wè gwosè syèl sa, li pa gen poto ki kenbe l, w ap mache sou tè a, ou konn konbyen kòb ou peye pou sa? Plezi a gou toujou. Plezi a gou toujou. Frè m, ou pa ka mouri nan plezi a. Non, pou konnen ou pral byen non. Ou konn kilè m ap mouri a, bon, ou ka mouri a sa, enben poutèt sa m di w remèt Bondye lavi w. Ah, men m poko deside. M poko deside. E pa ou k ap deside, frè m. Depi Bondye bezwen w aprèmidi a menm ou ka fè apèl. Ah, men tann Bondye, tann Bondye rele m. Bondye poko rele m. Frè m. Wi. Jezi renmen w anpil. M renmen l tou, cheri. Jezi anpil. M renmen l tou. Li renmen w anpil, li renmen w anpil. Ok, sèvitè. Ok, frè pa m. Antouka, m pa konn si m ka fè yon ti priyè avè w. La, li p ap disponib. Men antouka, frè m, mwen m pa ka fè fòs avè w, men Bondye renmen w. Non, mwen, m ap kontinye fè travay la. Bondye renmen nou. M ap kontinye fè travay la. M konn Bondye renmen nou. Plis gè, sipriz pou ou, frè m. Makak, yon pakèt fo pastè, vin vin preche moun levanjil. La m ta lè yo sezi. Lè yo sezi m fè yo sezi al teste misye mwen. En on, en vin pale w tenten, bay. Bay radòt, vin pale tenten nan figi moun. Alo? Yo sezi. Ah, sa w konnen gen la papa? On vye nèg mwen k ap vin preche moun levanjil la. Nèg sa pa ka pastè vre non. Kote w ye la? Ou lakay ou a? Bò lakay ou a? Ou wè nan ti kafou bò lakay ou a, la m wè l ap antre la yo sezi. Kisa w ta fè pou l ta wè si misye pastè serye vre? An, ou pral bare misye? Pa gen pwoblèm. Jodi a fò n wè, fò n dekouvri tout fo pwofèt sa yo, ou konprann? Tout fo pastè sa yo, jodi a fò n bay dekouvri yo, ou konprann? Pa gen pwoblèm. Men misye prèske rive. Dakò. Men anmègde lespri moun. Ou konprann?